Hey, sitwayen! Pardon. Bon, ou wè m pase m fè kòmsi m pa wè ou rele m kanmenm. Paske m vle pwoteje w. Ou pa ka pran lari a la, ou pa met kach ne. Poukisa la menm? Bon, m pa prale kote ki gen polis w ap di m met kach ne. Sa w ap di m konsa? Se pou polis w ap met kach ne? M pral di w yon bagay mèt la. Wè lè w mete kach ne, pou pwoteje vi w, pou pwoteje vi lòt moun, pou n pa mouri, pou n pa enfekte, pou n pa atrape, pou n pa mouri. M pa konprann ou. Sa w konn sansib pou mwen konsa menm? Kòman m pa sansib pou ou a? Kòman pou m pa sansib pou ou a? Hein? Sa vle di w ap pran lari a san kach ne pou m pa ka di w sa, pou m pa sansib pou ou? Ebyen w al enfekte, w a mouri, tout bagay ap fini lè konsa. Si m mouri zafè menn, bon m pa gen anyen m ap pèdi epi si m. Kòman si w mouri zafè a? Wi. Lè w mouri a, m pral di w, lè w mouri a, e 1000 goud mwen ou dwe m nan, se sa k ap peye m nan. M dwe 1000 goud? Wi, ou dwe m 1000 goud. Anben Ayiti dwe Lafrans, Lafrans dwe Ayiti, sa w ap di m la? Ayiti dwe Lafrans, Lafrans dwe Ayiti. Pa mete non avè m tande mèt la. Tande wi. Sa m di w? Kisa m dwe w? Ou pa konnen kisa w dwe m? Non, non. Ou dwe m yon vyèj domino. Yon vyèj domino w dwe m. Ti visye, m ap vin remèt ou vyèj domino a pou kale m 1000 goud mwen. Ti visye.